Kot manch yo? Vin la manch yo. Kot manch yo? Fèt kare pou ti vòlè yo, konprann. Se konsa n fonksyone nou menm. Talè, fò ti talè. Ki pa dwat. Tout sa k pa dwat, n ap chache tout nèt e n ap touye yo. Epi tou pou pèp katriyèm kare tounen lakay yo. Nou bezwen pèp la tounen lakay yo. Yo ta fè konnen nou ki met pèp katriyèm deyò. Non. Nèg katriyèm, nèg katriyèm ap fè move zak. Nou met ti vòlè deyò, men. E ti vòlè n met deyò, men. Ti vòlè n met deyò. Tande, men. Ak kran nou, nou, men, nou mete yo deyò, men. E yo te mèt te vin nan Barbecue, Christian e Krèk. E Krèk. E pa kounya. Afiche yo. Afiche nou nan 2 segond la nan vayi yo nou menm. Ameriken pou y al devan vin pran avè nou. Ameriken. Moun pou m fè al poko fè. Gade, gade, wè nou menm la, nou menm la. Moun pou m fè a n poko fèt. E l deja pèdi manman l. Sa vle di moun sa pa fèt, pa fèt menm frè. Tande menm. Gravin, wè ala vòte pi kran. Team Kadash. Team Kadash. Bon chanvouti. Team Kadash. Alèz. Kounye a la, n ap di yo met ti vòlè yo deyò pou tout moun tounen nan zòn yo. Ale! Moun yo pa bezwen fistre, moun yo pa bezwen pè. Yo mèt konnen men apre nenpòt 2 zan, 3 zan menm, fò moun yo tounen lakay yo. Fò moun yo tounen lakay yo menm. Li te mèt 2 zan, 3 zan, fò moun yo tounen lakay yo. Moun yo sipoze tounen lakay yo menm. Son liy sa yo. 2 zan, 3 zan, fò moun yo tounen lakay yo. Tout kay sa yo boule a menm, rive kote nèg yo te kache yo t ap tire sou nou. Lè m resi rive la, tou m tou boule pou nèg la pa tounen ladan l ankò menm. Nou kite yon sin boule pou nou moutre l depi rive la, li pa boule li menm. Wi, misye pè. Non, tout nèg yo pè menm. Sa e katriyèm ki nan men nou. Hein? Sa yo katriyèm. Machin nan pral ale. Nou gentan sou lari deja. E bagay sa nou bare a la se, se. E pou cha n ap bare la. E bò kote wayòm Temwen Jewova yo. Bò wayòm Temwen Jewova yo nou ye. E a Kadash n ap goumen avè yo. Team Kadash. Tout sa k bezwen. Lekòl sa yo anba a se Emanuel a. Ou konprann? Se pa kabo mèt vini. Tout bò plas la, tout bò plas la e nou jere sa. Gen blende ap tann yo. Kòm yo gen cha blende, nou pi blende. Ayiti Terès k ap pale la. Mande pou pèp la tounen lakay yo. Nou pran sòl nou, ou tande? Sa vle di nou pran sòl nou. Sa vle di nou la. E nou la depi 4 jou la. Nou fout ti vòlè yo deyò. Nou tande Pilat, Manno, bagay. Nou fè krèk nan zòn nan la. Manno, Manno kòm ou direktè, Manno kòm ou gwo direktè Alaska, wi. M14 li nan men l ap tire bal sou nou, men nou mete l de pat la tou. Ezekyèl m bezwen kounya la. Nou mete l de pat la toujou. Ezekyèl. Nou menm, anndan site a la. E nou k mèt site a la kounya la, pou le moman. Kounya la. Wè nan moman la, nou gon lòm 104 sou sòl la la. Nou p ap tire l vay ki vaj. Nou gon zam nou fèt achte la. Konprann? E nou gon yon chajè k pran 301 bal pou lòm 104 la. Li wè n lage l la, lemonn kraze. Wè ni tou, m gen 150 grenad m fèt sot achte la. Aktyèlman la, se chèf katriyèm k ap pale la pou le moman kounya la. Konprann? Paske nan moman la, jodi a la, nou resevwa 300 zam achte la. Tout gentan rive sou sòl la la, avè tout 2 lòm 104 ankò. Konprann? Aktyèlman la, pou le moman kounya la, m bezwen tout pèp katriyèm nèt alawonnbadè retounen lakay yo, jan yo te vle a. Paske nan moman nou pa nan vyolans ankò. Konprann? Nou gen grenad nou pa tire. Nou jwenn moun, e sèl moun a zam nou jwenn pou n touye nou menm. E moun sa yo k annafè avè nou. Inosan pa annafè avè nou. Konprann? E nou wè plizyè kay ki boule la. Paske ladann ti vòlè yo antre, y al kache. Nou jwenn zam anndan, nou jwenn chajè, nou jwenn bal. Konprann? Nou jwenn inifòm lapolis. Aktyèlman la, nou gen 300 batch lapolis. Chak kalite yon non. Nou jwenn anndan yon kay? Anndan yon kay. Konprann? Anlè a la. Kote ou wè nou met dife a. Se la nou jwenn gwo, yon gwo nèg nou jwenn. A yon 9 lè, nou touye l, nou boule l. Gwo nèg ki atè a la? Gwo nèg ki atè a, nou wè dife sou li a. Nou jwenn plizyè bal nan pòch li. Bal Galil. Bal Galil. Ou konprann? Nou jwenn yon jile sou misye. Ou konprann? Nou pa konn kijan misye rele? Non, nou pa konn kijan misye rele. Misye, wi, misye rele Ti Blan. Li konn fè trafik moto nan dezyèm. Men fas a sitiyasyon sa a, èske nou pa panse pèp la, kòm nou mande moun katriyèm yo retounen lakay yo, èske nou panse l ap fasil pou yo tounen paske yo gen yon perèz lakay yo? Yo pa bezwen pè, yo mèt tounen lakay yo je fèmen. Ou konprann? Sa e Team Kadash ki di yo retounen lakay yo jan yo vle a. Team Kadash kounye a li fonde nan senkyèm avni. Ou konprann? Sa vle di pou le moman la, katriyèm avni sou reskonsablite Team Kadash. Bon, wè pou n ta fè lapè avè yo, nou pa gen pwoblèm pou n fè lapè avè yo. Sè si yo kanpe Samba Arena, ou konprann, dèyè do simityè nou ka fè lapè avè yo. Men pou le moman la avè nou la manti. Tankou la, si yo ta fè konnen sòl la e sòl yo e moun katriyèm yo ye. Sòl la e sòl yo? Sa pa ka sòl yo, sa e sòl pa nou li ye pou le moman kounye a la. Ou konprann? Sa e Team Kadash. Ou konprann? Men yo ta fè konnen ke, yo ta fè konnen ke lè nou antre, nou fouye kay, nou pran, n al a bwason, tout sa nou jwenn sou pasaj nou, nou pran. Nou pa bezwen bagay sa. Bagay sa nou pa bezwen. Lè nou pran yo kraze nou kraze yo la. Fout dife ladan yo. Ou konprann? Lè nou pran la, e nèg a zam nou bezwen menn. Nou pa bezwen pèp la, e nèg a zam nou bezwen. Yo ta fè konnen nou fè kadejak. Kadejak? Nou pa konn bagay sa. Bagay lakay nou, e pou lè sa menn. Nou te. Li gen 3 bal nan vant li la, tande. Konprann? Big. Tout mouri la. Konprann? Bon aktyèlman la, Krisla avèk Ezekyèl avèk Timièl, Timièl gen 2 bal nan mouda l la. Konprann? Pale de li. Blan je vèt gen 4 bal nan mouda l la. Aye, sa mouri li menm. Gen de bagay k ap fèt nan twazyèm nan la ke nou pa renmen menm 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 nan gravin. Sa vle di nou se yon pakèt ti jèn menm n ap leve menm e menm nou menm menm ki nan gravin menm e timoun zòn nan menm ki kenbe zam nan gravin nou pa vwè lòt moun deyò menm. Ke Anèl te vin nan mitan nou menm, nou te chwazi fè yon kolabo a Anèl menm pou nou te mete l nan pozisyon ke l ye jounen jodi an gras a Ti Lapli, a Bougòy, a Tcheke Bray, nou konprann. Sa vle di Krisla li menm li vin pa renmen sa k ap fèt nan twazyèm nan. Pandan l vin pa renmen sa k ap fèt nan twazyèm nan, ke pou l ta antann li avè Ti Lapli, pou yo ka antann yo, bon, Krisla vin pran nèg Babekyou yo, yo vin fè kolabo, epi pou yo vin kraze senkyèm avni. Bon, nèg yo toujou ap jije nèg ravin, y ap kritike nèg ravin. Epi ke diske nèg ravin pa mele a ti malere, a ti malerèz menn. Ke peyi a menn se yon peyi menn magouj li ye. Lè yo tande nèg ravin menn fè yon zak, nèg vilaj fè yon zak menn, e pa pou di yo e ti malerèz li ye. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di menn Krisla anplwaye yon teknik a tout Babekyou pandan nou Site Jan 23, pa vre mesye? Pandan nou nan Site Jan 23, ou konprann? Sa vle di pandan nou nan Site Jan 23, ke n gen kontwòl Site Jan 23 nèt, nou pran tout katriyèm la, nou pran tout katriyèm nèt la, aktyèlman la menn, nèg ravin sou sòl la, tout 5 segonn. Nou pran tout blòk la la nèt menn, nou t ap frape a nèg yo la menn, ke nèg yo vole, nèg yo kouri nan tou wòch. Ou konprann sa m di w la? Epi nan jou yo la menn, Izo gen pou l moute, nou gentan kite kay Izo pou li menn nan Jan 23 la. Epi nou gentan gaye sou plas la, sou plas katriyèm nan la. Èske w konprann sa m di w la? E nou remake gon pakèt moun k ap sòti nan zòn nan la. Monchè, moun sa yo menn, nou eseye pale ansanm a moun yo, men moun yo, ki fè moun yo sòti, men nou tande dyalòg yo, langaj yo, e se kou sa ki pa bon pou yo ki pèmèt yo sòti nan zòn nan. Ou konprann? Men èske nou panse yon jou ap gon vrè lapè nan katriyèm, tout moun ki deyò yo ap retounen lakay yo? Oh! E pou sa Ti Lapli ap goumen wi! Tande, pou sa Ti Lapli ap goumen, Wa Bougòy ap goumen, Ekilibre ap goumen nan zòn nan. Ou konprann? Sa vle di pou tout moun katriyèm retounen lakay yo. Pou tout moun katriyèm tounen lakay yo. E sa k fè nan blòk kote nou pran an, teritwa kote nou pran an, nou pa fè dezòd ladan l. Ou konprann? Sa vle di nèg yo gon kote k rele Tou Wòch. Ou pa konn si w konn kote k rele Tou Wòch la? Sa vle di e la kachkach la ye dèyè a. Lè w di kachkach la, kisa w vle di? Kachkach la. Kachkach la, nèg Babekyou yo, lòt baz, lè nèg yo, lapolis, cha, nèg yo anpeche nou ret nan blòk la menn pou nou ret blòk la an sekirite menn. Ke m jwenn 3 granmoun dèyè a la. Granmoun yo pale ansanm avè nou, yo di, a, ti mesye, pou jan m wè nou pale ansanm avè m, lòt mesye pa t konn pale avè m konsa non. Men pou jan y ap pale ansanm avè m, bon, m te vin met nan panse m, s on perèz, men pou jan m wè yo vin ye, yo vin life, menm manje m ap manje, yo di, o, bon manje avè w non. Epi yo manje avè m, nou toujou ap pale, men nou toujou ap dyaloge. Èske w konprann sa m di w la? Nou tou gen de, pa rapò de vwazen nan zòn nan tou, men gen yon pakèt enfòmasyon, men, ke n genyen, men, Ke bagay sa e konkrè l rete ak nou menm, ke bagay sa a Ti Lapli n gen pou n pale l. Gen bagay ki pa gen dwa pale. Ok, yon mesaj pou tout pèp katriyèm avni an ki deyò a, se kisa l t ap ye? That's it. Mesaj, ki mesaj n ap bay a tout pèp katriyèm nan ki sanse nan lari, swa yo di yo pral dòmi bò palè, yo pa konn kote yo pral dòmi. Ki mesaj n ap gen pou yo? Bon, monchè, moun sa yo, m ta renmen tout moun sa yo tounen lakay yo pou sa Ti Lapli mete nou nan katriyèm avni aktyèlman la. Ok, wè tankou la menn e la nèg vilaj yo te ye. Nou met nèg yo deyò nou pran la menn. Akoz nèg yo wè nou pran la menn, yo bay pèp la presyon menn yo fè pèp la ale. Nou pa la pou n kraze, nou la pou n rekonstwi zòn nan. Nèg yo di nou mechan, nou kriminèl, e pa janm vre. Nèg yo ap touye pwòp moun lakay yo, lage sou rezo yo di se nèg Gravin. Nèg Gravin pa kriminèl. Tout moun ki pase nan Gravin, yo tou wè sa nèg Gravin ye. Nou menm nou panse, wè sa n di w nan? Nou vle vize pi lwen. Tankou nèg Pilat yo, annik, yo annik kenbe moun lakay yo, touye. Oswa y al pran nenpòt vye mò nan nenpòt kote, y annik fè yon bagay, yon grimas, yo annik di nèg Gravin fè masak. E pa janm vre. Nèg yo fè masak lakay yo, nou menm nou jere lakay nou. Tout la te pou nou l te ye alepòk. Wè sa m di w lan? Kounye a n ap goumen pou n pran sòl nou ankò. Nèg Pilat pa ka mete n deyò. Se sa m t ap di nou. Mesye. Kot manch yo? Vin a manch yo. Fèt kare pou ti vòlè yo, konprann. Se konsa n fonksyone nou menm. Talè, fon ti talè. Ki pa dwat. Tout sa k pa dwat, n ap chache tout nèt e n ap touye yo. Epi tou pou pèp katriyèm ka retounen lakay yo. Nou bezwen pèp la tounen lakay yo. Yo ta fè konnen e nou ki met pèp katriyèm deyò. Non. Nèg katriyèm, nèg katriyèm ap fè move zak. Nou met ti vòlè deyò menn. E ti vòlè n met deyò menn. Ti vòlè n met deyò. Tande menn. A kran nou nou menn nou mete yo deyò menn. E yo te mèt te vin nan Barbecue, Christelle e Krèk. E pa kounya. Afiche nou nan 2 segond la nan vay yo nou menm. Ameriken pou y al devwe avè nou, Ameriken. Moun pou m pè al poko fèt. Gade, gade wè nou menm la, nou menm la. Moun pou m pè a n poko fèt. E l deja pèdi manman l. Sa vle di moun sa pa fèt, pa fèt menm frè. Tande menn. Gravin, wè ala pòte pikran. Team Kadash. Team Kadash. Team Kadash. Alèz. Nou bezwen katriyèm menn. Tande, nan yon sans tou menn. Shit. Leta bloke nou tou mesye. Se pa sa leta ap gen nan men li. Sa w di m la? Leta ap gen nan men l. Se pa sa l ap gen nan men l. Ayiti vòlè pou yo bloke yo, yo pa bloke yo menn. Y ap pale de kidnapin, Pilat k ap fè kidnapin tande. Tande. Yeah, e nèg sa yo k ap fè kidnapin. Yo gen koulèv nou pou ban nou lajan, gyèt manman yo, yo pa t konn sa non. Yo gen koulèv nou k ap ban nou lajan. Y ap di e kidnapin n ap fè. Tande. Sa vle di nou pa vòlè, nou pa. Nou pa vòlè, n gen pou ban nou, gyèt manman yo. E yo k vòlè. Bon, nou menm nou se 5 segond. Sa vle di nou se sòlda Izo. Nan moman n vin la, nou vin met nèg Pilat deyò. Sa vle di se nèg Pilat yo ki koz anpil bagay ap fèt. Nou pa gen anyen a Leta nou menm. Se Leta k ap ting ting nou nan kont a Pilat. Leta ap bay Pilat cha, ba yo pil bagay, materyèl pou enmègde nou. Men sa vle di n pa gen anyen ansanm avèk Leta. Se Leta k ap sesi, k ap sela. Men tou senpleman sa n ka di Leta, pran responsablite w, debloke Bisantnè. Si se pa sa, game nan ap pi mal. Sa vle di zafè a, y ap di pèp sesi, nèg Gran Ravin, nèg vilaj sesi, manti. Nou menm nèg Gran Ravin, nou menm nèg vilaj, nou toujou poze nou. Se nèg Pilat k ap A jiska Z. E yo k ap bay mò, pede fè mò inosan. Nou menm se yo n bezwen, nou pa bezwen lòt moun ke Pilat. Remake lè n gen mò e lè sa n gen plis kouraj. Paske lè w fè mò nan baz nou, e di w di nou vin touye w. Lè konsa, e kontwòl ou pou n gen. Ou tande? Sa vle di tout sa w e kouraj ou e n pa ka febli. Se vre krapo se yon bèl jwè nou gen k tonbe, men bèl jwè sa pa ka vle di ke pou n febli. Sa vle di nan moman, sa n bezwen fè a, fòk nou fè l. Nou bezwen pou pèp katriyèm retounen, pou ti vòlè Pilat yo deyò, e n ap mete yo deyò. Nou kòmanse fè sa e n ap fin fè l. N ap mete yo deyò. Apre sa, pou tout pèp katriyèm tounen lakay yo. Èske w panse katriyèm ap re katriyèm jan l te ye oparavan an? Yeah, katriyèm gentan katriyèm. Nou mete yo deyò la. Nou gentan mete yo deyò, n sou sòl la. Se pèp la k pa gen kran. Pèp la pè. Bon, n pa kont pèp la. Apre yon mwa, n ap mande pou tout moun tounen lakay yo. Men èske nou panse pèp la ap tounen vre? Y ap tounen. Sa vle di pèp la pa pè Gran Ravin vre. E nèg Pilat k ap fè abi. Tande, nou menm nèg vilaj, nèg Gran Ravin, nou pa fè inosan abi. Nou pa bezwen inosan. Se Pilat nou bezwen. Anfas Pilat nou ye. Di avèk Leta tou, n ap di Leta pou l pran responsablite Bisantnè a l bloke a. Tande? Sa vle di, toutetan Bisantnè poko ka bloke, lòt semèn nan n ka menm bloke lari a, n ka bloke katriyèm plat. Sa vle di sa se sòlda Izo k ap pale avè w la. Anvayi a e sa n bezwen, e sa n ap tann. Yo pa gen kran pou sa. Bon yo menm, nou menm si jan n ye a yo konsa n anvayi yo a la segond. Tande mèt. Sa yon M4, ou pa bezwen ba, yon M4 ki nan men. E pa zam mwen non, yon M4 li ye. Yeah. N ap di w tou, se pa te bagay de polis bagay nou t ap gentan, ti vòlè sa yo gentan deyò deja. Se koz yo gen leta avè yo bagay ou konn, k ap ba yo cha tout bagay. Wè si tankou nèg sa yo, yo tankou nou. Si n tankou nèg sa yo, nèg sa yo sèlman e machin machin manje yo sèlman wi. Paske nèg sa yo jwenn ranfò lapolis, bagay sesi sela. Wè sa m ap di w lan? Men nèg sa yo te mèt apolis. Pa gen kote, e wè pou n pa wè yo pou n pa mete yo deyò, paske nèg sa yo twò piti toujou. E n bezwen fas kare a, epi yo pou yo met atè. Afè m tande Babekyou avèk Krisla, sesi sela. Bon, Babekyou a yo wè sa n fè deja. Ebyen, pa okipe yo, ekip piti yo ye, jan n bezwen pase pran an, n ap pran yo. Ok, men ou menm pèsonèlman, sou ki lòd ou ye la ou menm? Mwen menm, m sou lòd tout chèf mwen menm. Wè sa m di w la, m sou Izo, m sou Manno, m sou Bougòy, tout, tout nèt, tout chèf yo. Wè sa m di w lan? Apre sa tou, sèl sa n ap di, n ap tann lè yo ap vini an pou yo met pye yo atè. Wi, apre sa, wi. Sa vle di kisa? Depi yo met pye yo atè, y ap jwenn bagay nan mouda yo. Mwen menm m toujou di sa, mwen menm lè polis yo ap fè sa, m ap mande si yo pa gen fanmi yo menm. Paske depi yo atake nou yo menm, e fanmi yo pa genyen. Paske nou menm nou pa pou pou lopital, e pou mòg tou dwat. Si yo jwenn, si yo jwenn mòg la tou wi, paske nou menm kote n fè l, kote n pran l la n tou boule sa. E nou menm, pandan nou la, kòman n ap jere viris kowona la? Wè, ah, wè nou menm nou jere l tout jan, tout jan l vini nou pran l. Wè sa m di w lan? Apre sa, bon pou nou menm e kòmsi bagay sa pa egziste pou nou. Paske nou menm n ap fann bouda vakabon, e sa nou menm nou la pou n fè. Gad jan n pran site a. Ou tande, paske nèg sa yo nou menm n ap pouse yo e n ap touye yo. Wè nèg sa yo tankou Wè bon nèg sa yo si yo pa gen polis avè yo nèg sa yo ah. Se pa cha, wè se pa cha, si te pa cha n manyen yo. Gade, epi nèg sa yo tou menn. Y ap pale de nou menm k ap fè kidnapin, y ap pale de, y ap pale de kidnapin bagay. Gade nou desann nan kay nan kay nan kwen flanbè a e nou k lage 4 moun la. Ki kote, ki kote? Nan bwet flanbè a. Dèyè do, dèyè do boulanje a. Wè nou k mete yo la. E nèg sa yo menn. Y ap pale de kidnapin bagay. Bon cha li menm. Cha li menm depi l kenbe moun nan, li fè l bay kòb, li fè bay 50 mil dola. E pa kidnape l kidnape toujou, kisa l fè ankò? Nèg sa yo pa kidnapin y ap fè, men sèlman sèl sa nou di yo, me vini, met pye nou atè. Paske depi pye atè a, nou prè pou fas kare a, paske nèg sa yo twò piti pou nou. Tande. Gon koridò k plen san dèyè a tou. Koridò a, koridò a. Ebyen, sa m tiye la tou, yo trennen yo trennen l tou. Aye yo menm, aye vòlè yo. Nou fè yo jwe pye yo. Bann bòkyè yo. Wa m gagou mwen menm. Vòlè yo ye. Ey, bal gangster yo chire menm plas. Bal gangster yo chire menm yo. Fò antre anndan kay pou wè bagay yo. Gon nèg ki ban m bal la, menn. M al mete kay. Pa dakò avè m, chèf. An pou n monte pou n fè tout bagay sa, fè yo jwe pou yo n pare kanpe pran yo. Nèg Gran Ravin, nèg Ti Lapli yo, Ti Lapli menm, w vle pase nèg li di katriyèm fò l pran, rele lapolis, rele, yo di y ap vini gade, pa janm wè yo, jiskaske nèg yo, yo tiye, yo tiye plizyè moun la, men yo nan kafou a la yo tiye moun, ou anndan kay sa la, se yon patnè k pral kouri pran pitit li, yo fizye l, misye mouri, misye atè a la, ou konprann, nèg yo di fòk yo pran la. Ou konprann? Yo boule misye? Yo boule yon chofè moto misye, yo boule misye. Bagay yo anpil nan men nou. Ou konprann? Bagay yo anpil nan men nou. La nou pral kanpe la. A, nou pa ka kontwole. Timoun pran bal nan tèt, granmoun pran bal nan tèt. Nou pa ka kontwole. Fanm ansent. Ou konprann? Pou mwen ta pran responsabilite pou pote nou sekou. Ou wè la nou pa ka fè menm 15 minit ankò. Depi kilè bagay sa kòmanse la? A, depi dimanch swa la. Gade. Nèg yo se savonnen yo savonnen moun la. Èske w konprann? Mèsi. Depi lè minis lan di pa retire yon branch cheve nan tèt bandi yo, bandi yo pran fòs. Se lè sa yo anvayi nou pi rèd. Paske minis lan fè deklarasyon l, m pa konn si se pou li l ap pou li yo ap travay, m pa ka konprann anyen. Depi lè l fin di mo a, bon bandi yo se rete anwo, file bal nan katriyèm avni, nan twazyèm avni, nan dezyèm avni, sa vle di yo pran fòs, epi y ap ba moun bal, tiye moun san rete. Alò, nou mande Jovenel Moïse, si se li k mete bandi yo, nou pa konnen paske nou pa ka di se li k mete l, paske nou pa ka konprann sa k ap fèt la. Men nou mande pou Jovenel Moïse fè entèvansyon l jodi a, o pli ta pou l fè entèvansyon l, si se pa sa, twazyèm nan, n ap bloke l, Sid la bloke definitivman jiskaske si e tiye l ap tiye nou tout nan peyi a pou l tiye nou epi nou fini. Bon pitit mwen m oblije deplase tout pitit mwen m voye yo lòt kote, m gen 5 pitit m voye yo lòt kote, mwen menm sèlman m oblije rete paske se yon gason m.